Si le mensonge prend l'ascenseur, la vérité prend les escaliers. Elle met plus de temps, mais elle finit toujours par arriver. Depuis le monde est monde, la création de toutes choses, depi lè gran paran nou yo te fin dezobeyi lòd Bondye, an palan de Adan ak Èv, nou vin gen de fòs k ap triyonfe, la force du mensonge et la force de la vérité. Bonswa zanmi, kijan w ye? Èske w byen avèk Jezi? Mèsi. Mwen ti jan prese la m wè w kanpe. Non, ou ka ban m de twa minit. De twa minit sèlman. Pale, pa, pale, pale vit monchè, pale vit. Non, se nou yon sèvis ke mwen ap envite w ka fèt nan legliz ki pi ba la. Baz, ban m di w. Ekskize m wi frè m, m espere w ka pli aje ke mwen. Wè mwen menm, menm manman m a papa m m pa rann sèvis. M pa kwè nan bagay moun m ta pral moun sèvis. Non frè m, Jezi, li mouri pou nou sou lakwa. Èske ou konprann? Li mouri pou nou sou lakwa. Li di nou konsa pou nou adore l. Ki Jezi w ap pale? Kiyès ki Jezi a? Frè m, Jezi, ki se Pitit Bondye anwo nan syèl la, li te voye pou nou sou latè. Frè m, kite m fin esplike w. Bondye se yon mistè l ye. Ou p ap janm ka konprann li. Se yon espri l ye, ou p ap janm ka konprann li. Èske w konprann sa m ap di w la? Men, antoulèka, m ap envite w nan legliz la pou w ka vin asiste nou nan sèvis la. Epi, gade, epi, gade kijan w fre tou. Gade kijan w byen fre. Èske tèt nou pa dwat menm nan lari a? Se pa tèt nou k pa dwat. Si w bò kot Jezi. Gwo jodi dimanch, an lòt pa anyen ou pa jwenn pou fè ke sa w ap fè a. Si w bò kot Jezi, frè m, w ap vin pi bèl gason toujou. M ap vin pi bèl gason toujou? Wi. Bon, Jezi pou tèt pa l, pa menm konn si nèg la bèl ou lèd ou pa. Epi mwen m ap vin pi bèl gason toujou. Sa k ta di nou ta reyini la mesye? Ale n ap jwe kat mesye. On vye peyi mesye, on vye peyi mesye. Kat ti jèn mesye ta sipoze gen travay mesye. Travay ta sipoze ap travay mesye. Oblije menm. Oblije papa. Lari a pa bon non mesye. Lari a pa bon menm mesye. Si lari a pa bon. Nou ret chita la, la mesye n ap distrè nou la se sa n ka fè wi. Epi pa on bagay se serye n al regle nou pa ka pran lari a menm non papa. Pou malè. Glòs lwil mesye manman m di m li te konn ap achte glòs lwil 5 goud mesye kounya glòs lwil nan 10 dola mesye. 50 goud frè m. Gade yon vye peyi n ap viv mesye. 50 goud. 12 dola papa. Nan moman nan moman n ta sipoze. Pa domino w ap jwe papa si w pase non frè m. Gade kaka mesye. Si w pase, pase men. Pase. W ap janm pase. Nan moman n ta sipoze ap travay mesye. Mwen sa pou fè. Fè ti lajan. W ap rele ba ou gen la ou menm. On ti kat n ap jwe. Ti plezi n ap pran la wi papa. Nou ta sipoze ap travay nan moman la mesye fè lajan mesye kounya gade kat nou vin jwe mesye. Misye pa di domino l ap jwe. Toujou ap toujou pase menm. Fè kou jwe. Oh, gade on kaka mesye. Gade on vye peyi n ap viv mesye. Bon. Èske kote w ap mennen m nan gen fanm? Se pa fanm nan ki enteresan frè m. Vini. Vini remèt nanm ou avèk Jezi frè m. Oh. Paske. Pou m remèt nanm mwen avèk Jezi? Wi, w ap remèt nanm ou avèk Jezi frè m. Mwen menm kòman m pral fè viv? W ap viv. Pou w di m pou m bay nanm mwen a Jezi. Ou p ap janm konprann li frè m. Ou p ap janm konprann li. Pale m byen, pale m byen. Paske Jezi se yon mistè li ye. Ou p ap janm ka konprann li. Pou sa konsa monchè. Pa fè anyen menm menm. E jwe n te vin jwe? Fè kaka. Pa fè anyen menm non. Ou pa pase monchè, kat w ap jwe monchè, ann jwe. Mesye, mesye, sa k pase menm mesye? M pa ka fè anyen menm non papa. Tande, pandan n ap pale de vye peyi a mesye, tande e pa de moun n ap moute nan blòk la la menm mesye, sa k pase menm mesye? Monchè, kòmanse sou ou menm. Depi e li k di l, e li k ap fè l menm. Ebyen, mesye, pa gen travay mesye, medam yo klere mesye, bay ba yo sèvis wi. Si yo klere frè. Yo, pandan se tan m ap. Ah, sa resi mwen, m ap ban sa resi mwen. Sa resi pou mwen. Kèt, mesye, ou bon wi? Ah, m di sa resi mwen monchè. Mesye, nan moman la nou selibatè mesye, men sa k pase menm mesye? Ah, m pa di w sa mwen. Pòch ou pa gen anyen menn. Mèsi monchè cheri. Fon ti bagay papa. Pòch ou pa gen anyen? E pa pòch mwen pa gen non mesye. M pa konn koze, m mawozo. Mawozo? Mawozo, jwèt pou ou frè. Jwèt pou ou frè. Wan koze menn, on nèg. Mesye, sa k di a, ou konn sa k pase mesye? Dènyèman, dènyèman m moute anlè Petyonvil, mesye, m rele yon fanm pou al dòmi ansanm avè m. Li di m o 600 dola pou l al dòmi ansanm avè m, mesye. Mesye, tande non, mesye. Mesye, mesye, mesye. Oh! Yo, misye bon sou, gade monchè, bon kat la, w ap pran l men. Mwen fè sa. Mesye, li di m 600 dola pou l al dòmi ansanm avè m, mesye. Tann, tann, sa vle di, yo konn ofri moun kleren? E pa la, la, pa fè moun kleren, frè. Se boure moun pran kleren, frè. Moun kleren, papa. E frè. Antoulèka, frè m, m ap tann ou. Talè, talè. Talè a m poze w yon kesyon. Ki kesyon li ye, frè m? M ap reponn ou. M mande w, èske ap gen fanm kote ou mennen m, w ap mennen m nan? Ap gen fanm, frè m. Ou konnen Jezi, li pa t kreye gason yo sèlman, li te kreye fanm tou. Ap gen fanm? Wi, ap gen fanm. Kote w ap mennen m nan, wi? Wi, m ap tann ou. M deja la. M di w deja. Èske yo bèl? Èske yo bèl? Èske yo bèl? Yo bèl. Gen bèl bouda. M ba yon fanm, m ba yon fanm, m ba yon fanm 1000 goud pou l al dòmi avè m, mesye, li di m li pa pral dòmi ansanm avè m, e 600 dola pou m ba li, mesye. Talè, talè, mesye, mesye, tann yon bagay. Misye ba yon fanm 600 dola pou l al dòmi avè l. 600 dola? Oh, sa e mawozo. Sa pa mawozo, jòk. Oh, ta sipoze leve la, papa. Sa nan kaka, mesye. Gen madanm nan kay, mesye. M manje deja. Si m gen madanm, mesye, 600 dola sa m ta bay ti madanm mwen fè ti manje pou mwen la, mesye. Misye gen kòb l ap gaspiye, men nou la, mesye. Ki pou sa misye ta di? Wè sa m di w la, misye gen 600 dola l al gaspiye la fanm pandan se tan gad, gad, gad sa n ap bwè. Gad sa n ap bwè. Mesye, e pa t nan moman m ap bwè. Ti bagay nèg bourèt menn, ti bagay nèg bourèt menn n ap bwè menn. Ti bagay nèg bourèt menn. Mesye, okipe nou talè la, jèt pou ou, talè la. Jèt pou ou, frè. M gentan manje, wi. Talè la, mesye, okipe nou talè, m ap vide gwòg sou nou la, m pa konn si nou ka bwè, mesye. M pa konn si nou ka bwè. Se lè n gen bagay mawozo sa n ap regle epi nèg nan baz la ap pase mizè, mesye, nou pa. Ou konnen ou menm ou gen ti madanm ou byen di, ou anba vant madanm ou, mwen menm, nan mòd selibatè a, mwen menm, mòd selibatè a. Mesye, ou pa ka konprann frè. Mesye, tout nèg ki gen fanm la, m poko janm wè fanm yo non, mesye. M poko janm wè fanm nou non, mesye. Sa w bezwen wè nan madanm ou? Ou rive lwen, ou rive lwen. Non, mesye, kolòn nou, mesye. Non, ou rive lwen, non, ou rive lwen. Sa w bezwen Sa w bezwen nan madanm nou? Sa w bezwen nan madanm nou? Èske gen fanm? Gen fanm, frè m. Ou konnen Jezi. Bèl bouda, gade. Wè, w ap vini, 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 m ap tann ou. Di m ki bò, di m ki bò, di m ki bò. Pi ba la, nan legliz sa la. Ou wè baryè sa? Nan baryè sa w ap vini menm. E pa legliz jòn nan? Wè, baryè. Sa k pi ba, nan kafou 3. A mini la. M deja la, frè m. A kilè? A 3 zè. Depi l fè 3 zè boul, m ap tann ou. M ka met mayo oubyen chemiz? Mete chemiz, ti pantalon twal ou, ti soulye w. M pral fè cheve m, ou di sa. Baz, m nan jezi a, tande. M nan jezi a, pa gen pwoblèm. Ok, frè m. M ap tann ou. Ok, byen ok. Ok. Sa w tankou yon bann moun fou nan lari a, ou pa konn. Gen nan seri nèg la pa gen pou yo li, ap vin pale m de Jezi, Jezi. Kòm li di m bay li ap gen fanm, pa gen pwoblèm. Misye toujou pase nan 4 la menm. Misye toujou pase. Ou pase menm. Mesye, kote linèt mwen, kote linèt mwen. Pase, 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 papa. Chalè, mesye, chalè, chalè. Chalè. Pa pito la menm, w ap vin mete bagay deyò. Chalè, gade. Talè, mesye, gade. Oh cheri, gade jenn fanm nan. Konsa lage m. Oh! M pa t kwè sa non, m pa t janm panse sa se te ou menm ki ta lage m konsa. Ou konnen m nan travay. Kisa pitit, sa w regle menm? Mwen la non. Pitit, vin chita non pitit, vin chita. Alèz kò w. Dat la m pa wè pitit. Sa k regle menm? Mwen la, m anfòm, antouka mwen byen pou mwen. Tèt chaje, ban m pran l pou w pitit. M konnen depi w vin la w gen zen pou mwen. Wi, wi. Mesye, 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 mesye. Oh. Chèf baz. Mwen kay la. Chèf baz. Sa k pase non, kenbe sa nan men frè m. Sa k pase menm? Ba w lontan non men. Se. Kote m ap bo la? Pran, pran, pran kote w ye, monchè. Mèt baz ou ye, nèg. Tout kote w ye bon, wi. M pa konnen non mwen la, e mwen gwòg. E sa m konnen, wi, e sa m konnen, misye. Chèf baz, wi. Sa k pase menm depi maten nou pa wè w nan baz la, sa k pase menm ti Nou reyini depi lontan la menn. Depi maten la nou pa wè w nan baz menn, sa k pase menm? Talè a baz, zong mwen te sal frè m. M fon pase nan studio Delma a. Ou wè ki bò wi? Kounya la frè, m rive menn. Yo, yon ti pitit menn, m pa konn kot manzè a la aprann fè zong li. Manzè tèlman byen fè zong li menn. Sa k pase menm? Yo, nou ka wè mesye. Nou ka wè pye. Non, manzè jere w, manzè jere w. Yo, manzè byen jere m frè. A e moun ou? M pa konn, e pa t moun mwen menm. M pa premye fwa m al fè. Epi l fè zong ou byen konsa? Baz, m pa konnen menn. Men manzè byen jere m baz. Se fanm nèg, fanm misye li monchè. A e fanm misye. Monchè, m di w m fèk parèt nan studio a menn. An vire ke bi m demande pou m ka konprann sa w anvi di a. Ou konn sa k bèl la? Yo, ba domino n ap jwe non apa. Sa k fòkè a nan tout medam ki t ap fè zong yo, e sèl manzè ki te lib. Epi m al tonbe sou manzè, manzè byen fè zong mwen frè m. Men, kounye a la, manzè tèlman byen fè zong mwen, m tande manzè t ap plen grangou bagay sa yo mesye. Kounye a m fè manzè kado 50 dola. Epi. 50 dola kisa? Ki 50 dola? Li t al achte manje pou l manje mwen. Fè l kado 50 dola. Ou fasil. E pa fasil. Ah, ou fasil. Yo, kon jan moun nan fè zong ou menn. Chita nan zen pou ou. M konn sa, depi w kontre avè m ou pa ka pa gen zen pou ban mwen. Di fò w vin ba w zen sa. Pandan m chita nan estidyo, mwen konn ap travay nan estidyo. Epi pandan yon mesye di m vin fè zong li pou yon milat. M fin fè zong li, li fin peye m lajan pou l ban mwen an, li ban m 50 dola vèt. Kisa pitit? Ou gen chans. A ki dlo manman w te benyen w? Mwen menm tann dat m konnen m ap travay isi a nan Gougou's Restaurant. M gen 3 zan. Si pou m jwenn yon tep, se sèl si dyaspora antre wi. Yo, fò ta, kòm se yon sòt de tep wi menn. Se kòm se yon sòt de tep wi men, ou wè lè moun fè yon tep bagay sa yo men moun nan di l grangou menn. Ou wè moun nan fin byen jere w konsa, a ki kè w ta prale, ou pa ta lage yon bagay anplis nan men moun sa menm. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou pa konn konbyen pye li fè pandan jounen an. A di si chak moun li rankontre li di yo li gran. Non tout moun se moun tout moun pa menm sa li di li gen dwa rankontre plizyè moun. Lè moun nan fin peye pye a li menm moun nan gen dwa pa chwazi ba l anyen. Epi tou m pa gad sou sa tou men se moun nan. Moun nan a monchè. Anvan m ta ba anvan m ta ba yon fanm kòb mwen fò m ta ba w anpil manti frè jiskaske w ban m chat la. Yo ba la pa konsa monchè. Paske fanm kounye a frè. Tande ba yo pa konsa mesye. Mesye talè fanm se fanm. Talè mesye. Talè sa misye di a m pa renmen. Kisa? Ou pa ka di konsa pou ba yon fi yon bagay fò l ta ba w chat la menm. Baz? Non, li pa posib monchè. Ou avè m frè, ou mèt pran sa, ou avè m. Ou avè m. Ou avè m kounya fè jès la. Talè mesye, talè mesye, talè mesye, ban m fè jès la. Kite misye pale, kite misye pale, kite misye pale. E nan baz nou ye ti pike, ou ka mete nou alèz. Ban m di w, èske se ou ki te chwazi bay manzè kòb la oubyen li ki te mande w? Wi. E nan baz nou e pa la. Wi, men se fò n tande sa tou mesye. Gade yon gwòg n ap bwè, nou konn la san manje. Ti Pike ou konn gen kòb la nan pòch ou, w ap sere Ti Pike. Mete nou alèz, e nan baz nou ye. Mete nou alèz. Pou dat nou konn ap plenyen avè w la, nou konn di nou grangou. Sa k pase menm? Nou konn ou pa janm bay anyen. Ay fanm, pòch ou ouvè pou fanm. E patnè nou ye Ti Pike, mete nou alèz. Ok, pa di m ap pou nèg la. Sa ka rive mesye, manzè byen jere misye. Mezanmi, sa ka rive paske misye, paske manzè byen jere la, chwazi pa. Jere nan kisa? Nan pye an? Epi e travay li l ap fè menm. Non, se pa mawozo n ap regle la mesye. Se pa mawozo n ap regle la. Ou gen chans anpil. M ta swete w pa fè egare, dayè gen fanm ki bezwen sa pitit. Wi chè, m fè egare, m ap fè yon kachèt sou manman. M te kwè sa, dayè granmoun ki non w, e move peyi nou ye ki fè ou pa gentan marye lakay ou. Epi e ou kwè sa vre menm si m ta sipoze marye la. Epi tou sa w regle pitit, sa w fè avèk fakilte a menm? M pa gen tan akoz m travay la, m soti m pa gen tan. Kounya la, gen lè yo ban m yon ti jou m oblije al lekòl la. Antouka, milat sa ka voye w pati wi pitit lòt semèn nan pou m pa tande w Ayiti ankò. Degaje w. Ou di m konsa? M te byen anvi wè w tou wi an pasan. E mwen menm? Ou wè sa misye fè a? Kisa? On gran respè manzè ap bay. Misye pa konn sou ki bò l ye. Gran respè ap bay li menm. Mawozo. Ban m, ban m, l ap pase nan blòk manzè, epi manzè ap teke zanmi l yo. Mezanmi, alèz, mawozo, alèz. Gade ti mawozo. Yo, jèt pou jèt pou anba, jèt pou anba. Yo, jèt pou anba, jèt pou anba. Se klas. Non, monchè, pa pase, k ap fè koken. Mesye, ban m di nou bagay. Yo, yo, m pa t konn te mawozo konsa, m te panse w te eklere, papa. Ou pa menm yo menm nan. Menm yo menm nan. Gade, gade, gade. Lavi chè la avèk, lavi chè la avèk ti salopri nan mayo la. Lavi chè la avèk ti salopri nan mayo la. Ban m di w, ou gen pou w wè. Li tèlman damou. Ou gen pou w wè, se ti fanm ki rete anba ki konn ap fè zong, m pa konnen 3 pou 15 an. E li menm menm. Li menm. Li menm menm, li menm menm. Fanm sa pa janm pa grangou. E li. Ou gen pou wè se kèk ti kliyan, li pa al nan studio vre non frè m. Kote l mande pou sove. Sa, sa w di l? M di w konnen manman m pa dakò bagay sa yo, mwen vini. Ki bagay sa? E granmoun ki non? Ou toujou yon bagay manman, manman, manman. Pa kite chans sa ale tande pitit. Ou pa jwenn chans sa yo de fwa tande. Li fè m, fò m mache sou lòd li. M pa di w pa mache sou lòd manman w. Men ou jwenn yon milat, bagay sa yo pa fasil non. Bon bèl fanm limenna pa jwenn chans sa yo, ou menm ou jwenn li. Oh! Humm, m ta swete w pa fè egare. Pitit, ou wè mwen menm m kapab di w, ou wè si m te jwenn chans sa yo, an verite, afè pa kwè wa e bliye sa pitit, e bliye sa. Mwen menm m pa konnen si e mal manman m te mal benyen, m pa jwenn chans sa yo. Ebyen manman mwen fè tout bagay. Degaje w tande pitit, lòt semèn nan pou mwa ap rele m voye kèk 50 dola ameriken pou mwen tande. M konnen l ap fè l si. Li menm monchè, ou fin pale wi men. Gade, gade, antoulèka, m pa di misye fè l, m pa di l pa fè l. Men si misye chwazi ba li, se yon bon chwa. Yon bon chwa. Sa fè bon chwa. Mesye, tout sa ta fè. Mesye, pa byen jere sa. Tout sa ta fè tou. Pa byen jere sa. Imajine w. Menm bagay li avè l monchè. Se sa ki te la pou nou. Sa moun sèvi kò l fè monchè. Moun sèvi kò l sa se w ap regle. Pa nan w ap regle nèt monchè. Mesye, e nan baz nou ye. Flannè. Ou pa gen flannè. Bro, gen fò w bay kòb men. Sa bay gwo zong, w ap koze lajan men. Ah monchè. Konprann, pandan se tan di konprann, ou pa gen kòb. Yo, si tankou w ap mache la ou gon bagay ki pèdi. Swa bous ou pèdi, ou jwenn yon fi k pote l pou ou. Ti fi sa pot bous sa pou ou, epi ou gad nan bous la ou wè tout sa w te gen ladan. Kisa w fè? Manman vyèj, manman vyèj, si w ka di sa. Si w ka di sa, manman vyèj. Si w ka di sa, manman vyèj. Manman vyèj, monchè. Kisa w fè? Ah, monchè, manman vyèj. Si w ka di sa, manman vyèj. Kisa w ap fè, cheri? Ki fanm, monchè? Fanm alèkile. Fanm alèkile. Jan yo vòlè, mesye. Jan yo vòlè, mesye. Yo ta pral pote yon Si w pa veye kò y ap vòlè, si w pa veye kò y ap vòlè, w manman. Antouka pitit, m te byen anvi wè w. Ou konnen travay m ap travay, m p ap ka ret chita pale ansanm avè w paske si patwon an ta parèt li wè sa la, yon pakèt pawòl anpil, li ka menm retire sou ti kòb epi wi li ap peye m nan. Antouka, n ap gentan pale lè m gen jou. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri, m tèlman te kontan wè w. Pitit. Salye manmi w avèk papi w mwen tande. Dakò cheri. Kèt! Èske m pa èske m pa twouve restoran? Li di m restoran. Gen plizyè restoran bò isit la. Èske se la? M pa kwè se la non. Ah! Genlè m ap avanse pi devan. Paske m pa kwè se la. Bonswa madmwazèl. M ka ede w silvouplè? Wi madam, ou kapab ede m. Wi madam. Jis se yon moun ki ban nou randevou, ki di konsa m ap l ap tann mwen nan yon restoran ki rele Gougou's. Jis m pa twò konn adrès lan, jis m t ap mande w èske w kapab esplike m ki kote silvouplè paske m pa konnen si se la. An dakò, ou rive wi, men w ap ka chita pou tann moun nan an atandan lè l vini, ok. Ebyen nou ka ale wi. Eh pitit, banm bon zen. Aprè m rankontre yon ti gason bò lakay la kote. M tèlman damou ti nèg la. Ti nèg la byen abiye, ti nèg la konn mache, ti nèg la santi bon, wow, ti nèg la yon bèl cheve nan tèt li. M tèlman damou ti nèg la, anfen, pitit. E vre pitit, ou pa fè m kontra ti nèg sa a. Alò wè se yon ti diri san pay wi men. Ou pa fè m kontra avè l. Bò lakay la, bò pi wo lakay la l rete. Kèt! Gad sa m ap tande la. Sa va, eh? Fò ta met fanm sou, eh? Kwa jèn jan Alèz, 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 wi, wi. Ou se nèg, ou se nèg ki pral kondwi fanm al lakay yo, api apre sa w retounen, pa vre? Sa pa anyen, sa pa anyen. Depi w renmen fanm nan. Depi w renmen fanm nan, ba, tout, tout. Bon bagay nou pa konnen tou, mesye. San misye mache pou tout fanm li renmen. San misye mache pou tout fanm, mesye. Wi, alèz, wi, misye renmen tout fanm. Depi san mache pou tout fanm. Kòb li bay, wi, kòb li bay, li pa chache anyen, non. Mesye, bon bagay nou pa konnen. Men tankou misye wè misye jèn jan menm. Pandan n ap di sa, mesye, m pa renmen. Se menm pran mwen met yon kout afè nan tèt mwen nan, mesye. Mesye, talè, mesye. Mesye, talè. E k ap fè nou fè bagay sa? Mesye, pandan n ap. Yon bèl cheve nan tèt li menm. Ti nèg la cute, li fre. Ti nèg la m rankontre l bò lakay la avè pitit. Ou ka rankontre, ou ka rankontre avè l pitit byen fasil. Li toujou nan zòn bò lakay la avèk lòt ti mesye yo bò nan baz la bò lakay la. Enben si w wè sa, n ap fon baz, n ap reyini pou m ka wè l. Wi pitit, demen apremidi n ap fè sa, n ap pran devwa avèk 4è demen apremidi n ap. Enben. L toujou nan zòn bò lakay la. Enben ok, dakò. Se ou gason, se ou pou mache sou mwen. Mwen vini, ou konnen mwen anbarase. Bonsoir, demoiselle. Salut. Comment ça va? Bien, merci. Et vous? Ça va, divinement bien. Tu fais quoi là? Jis yon moun mwen t ap tann la wi, depi kèlke tan, li poko janm vini. Pa kont, si moun nan pa vini, sa p ap deranje w pou nou fè yon ti pale? Ok, mwen konprann. Bon, kòm m te la pou kò m la, m pa t gen zanmi. So, m ka manke, dabò pou m prezante m, mwen se atis Gamtex. Mwen fè mizik e an menm tan, m sot nan repetisyon, m tou pase la, m ka pran bebe a. Ou konprann? Sou chalè a. Èske, pa egzanp, si m ta envite w soti yon lè, èske w ap kòmsi w lib pou soti? Ok, Gama X, mwen se Chidou, mwen abite Jimena, donk se pa souvan m vin la. Ou envite m sòti, sa vrèman etone m anpil wi. Jis, si se pa t yon kòb mwen te vin chache la, m pa t ap vin la paske m pa vrèman sòti souvan, paske moun lakay mwen pa pèmèt mwen sa, ok. Ok, mwen se Chidou, antoulèka, anchante Gama. Gama X, se sa? Wi, m pa, bon, ok, ou byen di, se Gama X. Anfèt, non an, tout moun toujou ap mande m poukisa m fè pran Gama X la. Èske se paske mwen gen anpil ex li? Non, se pa sa. Se paske non mwen pran mwatye nan non ki se Gama epi m mete yon X dèyè l. Anfèt, mwen m pa konnen èske ou konn bwè alkòl, m ta fè kòmann de byè pou ou? Ou pa bezwen enkyete w non. Non merci, je ne veux pas. M pa renmen bwè alkòl. Ok, m konprann. Men èske si m ta renmen gen nimewo w pou n ta fè yon ti pale plis? M pa konn èske sa ap deranje w paske pafwa m bezwen yon moun, yon zanmi pou m ta rakonte tout afè m, ti istwa mwen yo tou. Paske m gen anpil pwojè, sitou sa. Wè si m sa m kòmanse jwe l pou ou la, w ap danse, w ap damou, w ap vin dodo meya nan Miyama. Bon, m ta renmen gen nimewo w yon bon lè pou m ta konnen. Yon ti pale ansanm avèk ou pi souvan paske m bezwen yon bon zanmi. Waw yon bon zanmi banm desann linèt mwen poum gade. Tèt chaje. M konnen atis yo pa janm gen bon zanmi mwen menm. M pap ka ba w pa m nan non. Jis m ka pran pa w la, men m pa bezwen ba w pa m nan, oke? Ok. M konprann sa w di a wi. Ou wè la, m sèlman wè w, m gentan anvi ekri mizik la. Se enspirasyon, enspirasyon. Ok, m pa ba w tout non. Sof ke wè m ba w ti avan gou. Depi sèlman w ban nimewo ou an, m ap ekri yon mizik espesyal pou ou. Ok? Paske ou se yon moun ki espesyal pou mwen. Apati de jodi a la, m ta renmen m toujou ap tande vwa w nan tou zòrèy mwen. Epi pou m ap ba w bèl vokal, bèl kout kòd nan tou zòrèy mwen. Ok cheri? Ok, kòm ou pèsiste, m pap ba w pa m nan non, m ap jis pran pa w la, ok? Men telefòn nan. Mete non an, pa bliye non, Gamma X, ok? Ebyen ok. M degaje m pou m sòti. M pral pale avèk lòt demwazèl la pou m di l sa pou l fè. E sòti m pral sòti la, m wè kòman lari a ye. Bon, m panse m fini. Lancia? Lancia wi! Si le mensonge prend l'ascenseur, la vérité prend les escaliers. Elle met plus de temps, mais elle finit toujours par arriver. Depuis le monde est monde, la création de toutes choses, depi lè gran paran nou yo te fin dezobeyi lòd Bondye, an palan de Adan ak Èv, nou vin gen de fòs k ap triyonfe, la force du mensonge et la force de la vérité. Épisode 2 ici.